Albòm w ap tande nan moman la? Ah, jiskaprezan, tout moun oblije ap tande Kenny. M renmen Durkheim anpil anpil. M renmen sa. M panse ke m al redi l byen ankò. Lang kreyòl la bezwen atis tankou Durkheim. Misye ekstrèmeman diferan, sijè yo diferan. Jan misye chante a diferan. Pwodiksyon ke misye chwazi yo diferan. Misye jèn. E fò m di, m fatige di sa, fòk nou sipòte misye, pwoteje misye anvan l dekouraje. Gade kijan misye te sipoze al jwe Ayiti la, l pa ka jwe Ayiti. Imajine w kòm yon atis, ou fè tout tan sa a nan estidyo, bagay, monte desann, nènènè, ap fè w pi fè se pou w pa ka al jwe. Trè byento yo pral dekouraje. Si nou pa, si nou pa, men se achte yo achte albòm nan menm. A 9 dola ye. M al McDonald avè w la, nimewo 1 an, ap koute n 11 dola. Sa 9 dola ye, w achte yon albòm yon atis. 9 dola. W achte albòm Durkheim, w achte albòm Roody a, w achte albòm Kenny a, w achte 9 dola. La mwen menm avè w la nan Lilo Lehedi a n ka al manje yon ti griyo la, 40 dola. M rele yon Uber la pou n al tèl kote, 35 dola. Epi yon atis pa nou, nou pa ka achte l pou 9 dola. Mezanmi.